Bondye beni le repas spirituel kòman nou ye nou salye nou tout dans le nom précieux de notre sauveur le sel vrè Dieu Jésus de Nazareth donk e nou kontan pou nou rantre lakay ou san pli tarde donk nou pote yon konsèy pou ou jodi a tout zanmi tout fanmi le repas spirituel nou pote yon konsèy pou ou jodi an konsèy la se kisa lè nou fon konsta de tout sa kap pase dans l'humanité de tout sa kap travèse mond lan antyèman nou wè se la fen de tout choz ki pwòch byeneme. Alò de jou an jou, nou wè lemond ap vin pi mechan, de jou an jou lèzòm ap vin pi mechan, menm anndan legliz bagay la ap egzajere, sa vle di son lè l fè, son lè l fè twonpèt la pral sone. Alò premyèman nou lanse apèl avèk ou menm ki poko fè lapè avèk Jezi Kris de Nazarèt. Nou konseye w fè apèl avèk li paske se pa lè pou rete deyò ankò. Menm jan Noye t ap preche, Noye fè 120 tan ap preche levanjil, yo pa t janm tande. Men o dènye jou, lè mèt levanjil la te fèmen pòt lach la, Kòmsi kle a pa t nan men Noye. Li fèmen lach la, ebyen piske l fèmen lach la, kle a pa nan men Noye ankò, Noye pa ka ouvri pòt la. Ebyen pandan Noye pa ka ouvè pòt la, tèks la di nou konsa ke gon pakèt moun, yo vin ap fwape Noye, ouvri pou mwen. Men malerezman Noye pa t ka ouvri pòt la pou yo paske kle a pa t nan men Noye. Men nou vin di w sa byeneme dan le Senyè, jodi an yo gen dwa preche w levanjil, ou pa vle tande, wa di wa gen tan, wa gen tan, men ou pa konn kilè wap mouri, ou pa konn kilè Jezi ap retounen, ou pa konn kisa k pral pase, ou pa konn ki evenman k pral pase. E lè nou li nan Matye chapitre 24, nou wè gon pakèt bagay kap pase dan lemonn, se son de pwofesi kap akonpli. Gen bagay kap pase dan lemonn, byeneme, nou pa ka anpeche yo fèt. Se vre sa ka fè nou mal. Se vre gen bagay kap touche nou antanke moun a moun. Gen bagay kap pase nou santi zantray nou ap dechire, nou pa ka gade yo. Men le monde est sous la puissance du malin. Sa vle di edmi an ap travay. Edmi an li menm li egzajere, li mete tout grif li deyò. Paske l pran yon sant ke anlèvman de legliz pa lwen fèt. Nou pa konn ni ki jou ni ki dat, menm jan l di nan Matye chapitre 24. Pa gen pèsonn moun ki konnen, men se sèlman Papa ki konnen. Men li di lè lè fen tan an pral rive, men kòman sa pral ye? Nan 2 Timote chapitre 3, men kòman tan an pral ye? E lè nou fon konsta, byeneme, nou wè se konsa tan an ye vre. Ou menm ki t ap gaye pay nan levanjil, aranje w. Ou menm ki pa t sousye de levanjil, degaje w rantre anba zèl Kris. E ou menm, kòmsi ki te la konsa konsa, ki t ap moute desann nan levanjil, s on lè pou gon stabilite. S on lè pou konn sou kisa w chita. Paske twonpèt la pral sone, byeneme. Se vre, sa k ap pase yo di. Se vre, sa k ap pase yo vrèman egzajere. Se vre, sa k ap pase yo dwòl. Men gen bagay nou pa ka anpeche yo rive. Yo frape m, yo rive sou mwen, yo rive sou ou. Men lè konsa, kretyen, lè nou wè yo, se pou nou antre pi fon kay Bondye. Se pou nou chèche Bondye pi plis. Se pou nou rantre pi fon nan Bondye nou an. Paske se pwofesi k ap akonpli, nou pa ka anpeche yo fèt. Ebyen, li enpòtan pou mwen menm avèk ou. S on lè l fè pou nou chèche Bondye pi plis. S on lè l fè pou nou konnen sètènman vre èske nou sou bon vwa, menm jan David di l, Si je suis sur une mauvaise voie, conduis-moi sur la voie de l'éternité. S on lè pou nou tout lè kretyen ap fè yon tchèkòp nan vi nou, pou nou wè èske sètènman nou sou bon vwa vre, èske sètènman si twonpèt la sone nou pwale, èske konpòteman nou afiche ke n ap tann retou Kris la, èske kè nou, sa ke n ap pwodui yo, èske yo afiche sètènman vre ke n ap tann yon anlèvman de legliz? Et la fin de toutes choses est proche. Tan fini nan men nou. Nou pa gen tan pou n ap gaspiye ankò. Nou pa gen tan pou n ap pran plezi ankò. Nou pa gen tan pou nou nan chire pit ankò. Nou pa gen tan pou nou youn pa ka antann a lòt ankò. Pa gen tan pou sa, byeneme. Tan fini nan men nou. Pa gen tan pou sa ankò. Lè pou n te pran plezi nan levanjil la, l pase deja, paske tan fini nan men nou. Byeneme, degaje nou. Ou menm jèn fi, jèn gason, madan marye, adilt, vyeya, kèlkeswa tip de otè de gwosè ou, lè sa pa lè pou ap banbile nan levanjil ankò. Men ou menm ki konnen w gon syèl a ganye, Yon lanfè a epanye k ap batay jou e nwi. Malgre feblès ou, nou konseye w rete fèm. Rete fèm inebranlab. E ou menm ki poko fè lapè avèk Kris, degaje w, rantre, paske sa k ap pase yo la, se lemonn k ap avanse vè lafen. Se fen mond lan k ap tèmine. Lemonn pran fen. Lemonn pran fen, byeneme. Ou menm ki poko fè lapè avèk Kris, met Jezi nan lavi w, twonpèt la pral sone. E ou menm ki te deja anndan Kris, k ap fè volonte Bondye, malgre feblès ou, rete fèm inebranlab. E trè byento, ou gen pou w al rejwi pou letan pou letènite. Bondye beni w. A la pwochèn.